Salut, bonsoir, bonsoir, Carly, Hélène, Kassav Vodou. Nou di afoutayi jodi samdi an. Nou konnen semèn pase an, nou pa t wè nou. Be ou konnen nou deja di nou be pou pa wè nou konnen nou okipe n ap fè travay lwa. E fò m ba nou update. So, kounye an la, nou depase 500 an. E kounye an n ap bat pou wè si nou ta rive lan 1000, n ape travay sou seminè lan. Ki vle, moun ki sensè, sensèman ki vle fè pati de seminè lan ke nou vle fè an, n ap voye email nou ban mwen, email nou lan kasavvodou@gmail.com, se kasavvodou@gmail.com. Kisa email sa ap fè lè w voye l ba nou? Email sa ap pwouve ke moun sa se yon moun ki serye, ki vle sensèman vle fè pati de seminè lan, paske nou vle gen yon ide konbyen moun k ap fè pati, k ap patisipe ke online, live, oubyen an pèsòn, e pou seminè lan. Sa vle di ke li enpòtan voye email nou, kasav, se kasavvodou@gmail.com, pou nou ka jwenn tout email yo, epi lè nou fini avèk tikè yo, kounye an n ap voye fè nou konnen, tout moun konnen ke tikè yo ap, yo la pou achte, e lan Eventbrite ke n ap jwenn tikè yo. E nou bat pou nou wè si nou ta rive lan 1000, paske lè nou lan 1000 lan nou ka fè live video. Epi n ap travay tou pou nou wè si nou te ka ofri klas lè wikenn an pèsòn. N ap travay sou tout bagay sa yo. Lòt bagay m bezwen pou nou konnen tou, Kassav Vodou, nou konnen ke nou ekri yon liv, liv lan La vérité sur le vaudou, ki rele The Truth About Voodoo. E liv lan, lan dènye staj lan, e kounye a li pwale lan men publisher, epi de la etan, e m ta swete nou kontinye konsa sipòte e Kassav Vodou lan travay ke n ap fè a, men anpil chay pa lou. Abobo, Hélène, kòman w ye la? Nou la, nou la, n ap kenbe lan non lwa yo. Abobo pou sa, nou toujou kenbe lan non lwa yo, fò nou fè sa. E kòm semèn pase a nou te yon jan okipe, nou pa t fè videyo. Men semèn pase nou pa t fè videyo, men semèn anvan an nou te fè konklizyon lòt de videyo ke nou te pale, nou te antre lan plizyè sijè e nou te fè konklizyon sou li. E semèn sa, kounye a kòm nou nan epòk jiyè, se epòk Papa Ogou, epòk Dantò, m ta renmen plis si nou ta antre pou n pale de ki tip de espri, ki diferans ki genyen ant rit Papa Ogou an e rit Dantò a, sou ki eleman yo kanpe Dantò, Papa Ogou, an nou pale de yo. Rit finerè ki gen anndan vodou a, kòman ou kondwi moun nan ale. Nou te pale de fenomèn kòmsi lè moun nan mouri, pas ki rele travèse pou moun nan al Alada. E de sa nou t ap pale. Bon, tankou n ap kontinye travay la, jodi a se samdi, jou mètrès la. Yon gwo jou, jou fanm bese pou l vle pipi. Bese leve. Jou akoupi m chaje m kankou jan yo di, jou travay kankou nou t ap pale de ouvèti lakou yo semèn pase. Nou di ke lakou yo ouvè la apati de me, nou di kilè lakou yo fème e kilè lakou yo relanse pou travay la kontinye fèt. Nou sanse antre nan jiyè a la danble. Travay yo anpil nan men vodouyizan. N ap voye je nou malgre y ap kraze brize, y ap goumen nan peyi Dayiti, men lakou yo, travay lakou yo toujou ap fèt. Fèt lwa yo ap fèt, dans ap fèt, yanm ap kouche, yanm ap koupe, bèf ap touye, kochon ap touye. E nou pa pè pou nou di tou, nou konnen mwa jiyè a, se e mwa madanm sa ki rele Èzili Dantò a, se mwa Papa Ogou, se mwa Agawou tou. Nou pa, li pa ra pou nou jwenn kèk bon kout loray tou ki pase nan mwa sa yo, anpil lapli ladan l tou, pou nou kontinye travay la. Nou gen aktivite lakou yo ki gen aktivite blan ladan l, ki se sèvis blan, ki se sèvis yanm, malgre nou pale de yo deja. Nou gen anpil nou menm kòm vodouyizan pou nou fè, paske travay la anpil nan men nou. E tout moun ki se inisye yo, m pa konnen pou moun chalatan yo ki pran piki, ki dekontwole yo, ki fè yo pa ka rete nan rit vodou a, paske chalatan yo menm, e vini yo vini, e pa chwazi yo chwazi, gon seri de travay ki gen nan lakou yo, paske chalatan li sou kont moun ki chwazi yo. Alò, jan travay la vin, n ap wè gon bann moun tou, se nan moman sa pou yo ale Vyèj Mirak. Se nan moman sa a pou yo ale Mò Kamèn, tout moun konnen tou, fèt Mò Kamèn, ki fèt 16 jiyè. Madanm sa, kiyès moun li ye, ki moun li reprezante kòm Vyèj Nwa nan peyi Dayiti, ki se rèn peyi a, ki se manman lavi Dayiti, ki se manman lavi. Aprè n ap pale de manman nati la, ki se Ayizan. N ap pran Papa Ogou, kankou tout moun te konnen, espri sa a, ki sou rit Nago, ki bò l te desann ann Ayiti, lè premye fwa peyi, espri sa a te antre nan peyi a, e nan tèt ki moun li te danse, li te danse nan tèt yon mesye ki te rele Jean Paul. Nèg sa a, se te kote Bèlè Jakmèl, espri sa a te fèk desann, e n ap wè tou nan chante li, yo tou di w soulaje Nago rive, paske yo te konnen espri sa a se yon gwo kokenn poterik gason ki ta pral fè mèvèy anndan peyi a, patisipe kòm fòjewon dans la guerre de l'indépendance, se li menm ki te rive fè epe bay tout esklav yo pou yo te konbat blan avèk lame Napoléon kòm youn nan pi gwo lame ki te nan peyi Dayiti. Sa vle di mesye sa a ki rele Ogou Feray la, s on mesye, kòm nou konnen, s on nèg vanyan, s on mesye tou ki pa pè gè, travay li se koupe fè e fè zam pou l remèt moun pou l ale nan lagè. N ap pran madanm sa a tou ki te patisipe live nan seremoni Bwa Kayiman, li menm avèk Marinèt ki te fè migan bay tout sòlda yo, tout esklav yo pou yo te bwè pou yo pa t pran kout epe avèk bayonèt nan men blan fransè. Moun sa yo, peyi a se sou kont yo l ye. Pa gen kesyon Ayiti pou Jezi, Jezi pou Ayiti, Ayiti pou Vodou, Vodou pou Ayiti, ke w vle l, ke w pa vle l. Epi tou nou pa vle moun pwotestan yo monte sou paj vodou a pou vin di nou yo wè Jezi. Kenbe l anba kabann nou. Epi, mèsi anpil, paske mwen. Nou twò saj. Enhen. Nou twò saj. E gen anpil, gen moun ki di konsa, an nou rete sou bagay lwa, men, e pa rete nou pa rete sou bagay lwa. Definitivman se sou pawòl lwa nou rete. Men, gen de lè wè moun sa yo, lè yo vini sou paj ou, yo vin gade, vin fè kòmantè. Gen de, anpil fwa ou inyore yo, men gen de lè fò w pale avèk yo pou fè yo repons. Men fò, m ta renmen yo konprann tou, nou menm nou pa mal sou paj yo. Men m pa konn si yo gen paj nan YouTube. Wi. Fè afè nou avèk pastè yo, avèk fidèl yo, paske yo menm ki nan menm klas avè nou. Kite m ret nan klas vodou a. Pa rantre nan biznis nou, depi kote nou kreye paj sa, nou di li a relijyon. Pa rantre sou li. M pa konn poukisa n ap vin met tout bagay sa yo. Jezi anndan kay nou, nou fè rèv avè l, nou chita sou menm tab avèk li, nou kouche sou menm kabann avè l. Kite l anndan lakay nou, nou menm nou pa gen chans pou nou wè l, kite nou pale de lwa yo. Ok. Abobo. Alò, gen anpil kote tou nan mwa jiyè yo fè anpil inisyasyon nan lakou yo. Epi, gen anpil kote tou e nan jiyè yo koupe yanm, yo fè sèvis pou Papa Ogou, yo fè sèvis pou Agawou, yo fè sèvis pou Dantò. Se nan dat 16 jiyè anpil moun tiye kochon pou Dantò. E nan lakou tou, ki pran ouvè nan sezon jiyè a jiskaske nou rive an desanm kòm nou te pale sa nan videyo ki pase semèn pase a. Alò, e Kali, kankou jan nou genyen pou nou di a, mwen te gen yon moun ki rele, ki te voye yon mesaj ba nou, ki te mande nou pou ki rezon se online nou di n ap fè seminè la. Seminè la, èske l ap fasil tou pou tout moun deplase pou yo vin patisipe nan seminè la, ant online avèk fè l fas a fas, kisa k ap pi fasil? E sa k fè ke ou fè li online live, epi ou fè l an pèsòn, sa vle di moun ki ka vin an pèsòn nan an pèsòn, moun ki ka online lan online. E sèl jan l ka fèt, li pa ka fèt lòt jan. E de jan, se de jan sa yo nou ka fè l. Se swa nou fè l. Pou nou fè l an pèsòn, nou oblije gon place, epi chak moun gen adrès kote n ap fè l, jou, dat, lè n ap fè l. Wi, definitivman, e poutèt sa. Si moun nan gen chwa pou l chwazi online oubyen an pèsòn. Si moun nan pa lokal. Yeah. Li deplase, si l ap rete yon kay, yeah, li rete yeah, definitivman, si moun nan ret lwen, se yon lòt peyi li ye, yon lòt kote li ye, ke li Ozetazini oubyen deyò peyi an, deyò isi. So, moun nan ap rete yon live, l ap pran live, men li pa an pèsòn fizikman, men li la, l ap tande li live. Pandan n ap fè l lan, li gen opòtinite pou yo tande, moun ap gen opòtinite pou poze kesyon, nou gen dwa pa ka reponn tout kesyon moun poze, men, an jeneral, se konsa pou n fè l, nou pa ka fè l lòt jan non. Semèn pase a nou te anonse frè Nono t ap la tou semèn sa, e pa fòt nou, pou yon rezon pou yon lòt, Nou pa, nou kwè gon bann moun ki t ap ret tann Nono, paske Nono te gen pou l vin di avèk nou, li te gen pou l vin pale avèk nou. E pa fòt nou tou, nou pa konn ki rezon ki fè Nono pa rejwenn nou. Epi nou menm tou, nou gen yon gwo aktivite a Onkoudiyay nou bezwen met sou pye aprè seminè la. Tout moun ki patisipe nan seminè la pral gen chans tou. Seremoni Bwa Kayiman nou konn fè sou plas Dam Leyogàn nan chak 14 out pou nou komemore la cérémonie du Bwa Kayiman. Men nou te rive make l, nou sanse fè l 3 fwa oubyen 2 fwa deja. Pou nou te ka make l, men n ap fè seminè la jis pou nou ka regwoupe nou avèk tout vodouyizan ki konn kote yo soti, ki konn kote yo prale, ki deside rete Ayisyen ki pa depòte, epi pou nou ka fè seremoni Bwa Kayiman an d'une manière nationale. E l ka menm entènasyonal tou, paske si gen moun ki la ki vle deplase al Ayiti pou vin patisipe, paske nou vle fè l avèk tout 10 depatman an, pou tout moun ta rive rejwenn nou, paske nou pa di se nou menm ki pral reveye les Akan de peyi Dayiti, men travay la se yon sòt de sondaj li ye, ki pou mete tout Ayisyen ki te pèdi, kankou brebi pèdi yo, pou yo fè revirman, kite kote yo ye a, pou yo retounen nan sous yo. Se nan rezon sa e nan kontèks sa nou vle fè la cérémonie du Bwa Kayiman sou plas Dam Leyogàn nan avèk tout 10 depatman an, enkli onzyèm depatman an ki se depatman dyaspora a. Nou pral gade nan seminè la kòman n ap rejwenn avèk tout moun ki nou just lanse l epi pou nou ka travay pou li sou li pou nou wè kòman nou pral rive sou aktivite sa. Yeah, òdinèman chak ane an Ayiti nou fè li. Men, kòm nou pa la kounye an, men travay la ap toujou kontinye e pou fè li. E paske kasav la e pa isi sèlman li ye, li an Ayiti. E pou travay la kontinye fè. Epi pou fè yon jan tou, kòm ta di lòt ane si Dye ve, lè ke n ap fè li, kounye a n ta swete ke plis moun patisipe, plis moun, paske gen anpil moun chak ane yo y al an vakans, moun ki konn kote yo sòti an jan w di an, ki pa depòte yo, y al Ayiti, y al regle zafè lwa yo. So, pandan w an Ayiti, w ap regle aktivite w lan, ou pwofite pou konnen ki lè èske w ap la an Ayiti vè 14 out pou w mache sou plas Leyogàn. Pou nou fè l grandyozman avèk tout 11 depatman an, ni 10 depatman Ayiti, ni sa ki bò dyaspora a, depi nou rete konekte, lè sa nou pral ka fè l menm jan, jan nou te fè 6 jen aprè tranblemanntè la, lè nou te dyagozen moun yo ki te tonbe nan tranblemanntè la, Li te yon grand premyè pou nou nan Leyogàn. Nou pral wè ankò kòman nou ka kole bèk pou nou redrese yon lòt fwa, pou nou fè la cérémonie du Bwa Kayiman sou plas Dam.